Alò videyo se pa yon bagay mwen renmen fè, men m ap eseye fè videyo sa pou montre nou egzakteman istwa fomi. Nou tout konnen fomi, e li se yon ti bèt, e si nou menm Ayisyen ou m te kapab di lòm nou te ini nou tankou fomi, sa vle di pa gen anyen nou t ap vle fè nou pa t ap ka fè. Kòmsi pa t ap gen chay ki t ap twò lou pou nou, pa gen desizyon ki t ap twò di pou nou te kapab pran. Se sa k fè rezon sa k fè m pa renmen fè videyo non, men m ap fè ti videyo a m kapab montre nou istwa yon seri de fomi. Alò mwen menm ki plante yon ti pye bwa bò lakay mwen, yon ti pye flè yon fason pou l ka grandi, li ka fè devan lakou a bèl. Men chak maten m leve mwen wè l deplime. Sa vle di ou konn tande deplime yo retire tout fèy yo. Alò se paske m pa t gentan fè foto l jan ke l te ye pou m ta montre w jan w pral wè l lan kòmsi pou ou menm pou w ta sezi wè kòman foumi yo danje. Sepandan, m pa kont yo, petèt m pa konnen kisa ke yo pral konstwi avè l, petèt mwen k vin mete l la, m pa konnen si se pa yon plant ki enpòtan pou yo, kisa ke yo pral fè avè l. M pa konnen si se kokayin petèt foumi yo pral fè avè l, men li enpòtan pou m montre w egzakteman istwa fomi yo. Alò, flach telefòn nan se devan kòmsi ki ka pran imaj la byen, m pa konn si l ap byen parèt, men m panse ke n ap wè. Sa egzakteman li se ti pyebwa a. Nou wè yon ti pyebwa ki gen pikan. Fomi yo pran l yo deplimen l. M te kapab di w la w ap wè l genyen kèk ti fèy egzakteman, ti branch ki atè a. Men kounye a, pandan m sòti la pou m al dèyè madanm mwen nan travay, pou m al pran machin m al dèyè madanm mwen, m di ban m fè yon gade m wè. M wè yon bann ti bèt atè a, gen yon limyè ki anfas lakay la, epi limyè sa la, limyè a klere, m di ban m wè. Lè m gade m ap swiv, mwen wè kote fomi yo sòti. M di m pral wè sa fomi yo fè avèk ti bwa, avèk ti flè a. Men, m pral montre nou mezanmi. Mwen kòmanse swiv fomi yo. Mwen swiv yo. Mwen wè fomi yo la. Alò lè a deja rive m al dèyè madanm mwen. Men jodi a l oblije. Li oblije fè yon ti tann mwen, m ap rive anreta. La men fomi yo. Men fomi yo. Alò si m mete do ba distans sa la, m si m ap rive. Men fomi yo. Yo bote, youn vin pran nan men lòt, youn vin pran nan men lòt, e li pa kontinye avè l, li ba yon lòt li, epi yo mache. M byen di w, men fomi yo. Wè yo? Sa vle di, e pa la depa ke yo pral avèk sa non. Kote youn bouke yo bay lòt la l. Avan m fè videyo a m di ban m swiv nou. Se pandan lè m ap swiv lan m di a sa mande yon lòt refleksyon. Ban m fè yon ti videyo m ka pataje avèk nou pou montre nou istwa fomi. Alò wè la, wè la, y ap fè wout la. Mwen menm m pa t ap janm kapab kenbe ki fomi. Pandan madanm mwen ap di a, a fomi sa yo sanble fomi bò mi la. Poutan manti, fomi yo tèlman sòti lwen, nou te kapab di, menm jan Ayisyen ap sòti o Brezil, al Ozetazini, se konsa m wè fomi yo fè l tou wi. Wè, fomi yo, men flè a. Y ap pote ni fèy, ni ti branch. Pou jan yo kase l la, ta vle di gen yon seri de timoun ki bò lakay la, m di se timoun yo menm, ti pitit mwen, m di sanble se li. Poutan m ap ba yo potchè a la, wè li. Istwa fomi yo, yo pa fè l lajounen non, nan nwit yo fè l. Sa vle di, bon, kòman bèt, ki bèt bèt sa yo, wè? Fomi yo, mwen si m ap filme, m ap filme, fomi yo la, wè li? Yo pase, yo kontinye. Yo kontinye. Ala, wè, yo kontinye. Mwen do m gentan fè m mal la, m poko ka rive. Pou m byen di w, fomi yo ale. Mwen menm, alò m pako fin swiv kote yo rive non. Tèlman m wè distans lan lwen, m di a m al fè videyo a avan. Sa vle di fomi yo, men yo, y ap bote. Yo fin a ti pye bwa a nèt. Pou mwen li enposib pou m mete yon ti pye flè konsa. Yon ti pye flè. Li enposib pou m mete yonn konsa ankò paske fomi yo p ap kite l. Fò m ta detwi yo sèlman, bon m pa oblije. Men, m poko janm konn kote yo pral avè l la. Distans, m ap mache toujou. Fomi yo. Fomi yo, si m te gen kamera, se avèk yon gwo kamera m ta fè foto a kòmsi pou imaj la te byen parèt. Men y ap bote l. Wè, wè, gen sa k pote, sa k long. Long, trè long, y ap pote, sa k pot fèy. Wè yo, men istwa fomi. Wè la, se yon ti bout blòk y ap eseye pou yo leve yo konbyen? Yo 3. Y ap pral avè l wi. Mwen kwè m yo pral avè l. Sa vle di yo pa ka pa al avè l. De nos jours m poko ka alò, m pa menm konnen si videyo a ap fini non. Paske do m kòmanse fè m mal. Men, fomi yo, fomi yo ap kontinye. Y ap kontinye. M panse videyo a l ap itil. L ap kontinye. Wè. Sa se istwa fomi. Sa vle di, nou te kapab di kòman sa? Sa gen yon inyon, e pa vre? Yon inyon ke yo met tèt ansanm. Yo kapab pote de bagay ki trè lwen, ki kapab itil yo kote ke y ap viv la. Epi yo mete tèt ansanm pou yo pran, yo pa kont lòt, youn pa kont lòt. La pa gen kesyon opozisyon. Men la, oh, oh, yo kontinye toujou. M panse m pa jwenn. Yo kontinye. Se ke pou m ta di w, distans m prèske rive la, pou mwen. M prèske gen etap, prèske, pou mwen, kenpòt 150 mèt. Prèske 200 mèt, alò. M poko ka jwenn kot fomi yo sòti. Mwen nan 200 mèt aktyèlman. Mwen nan 200 mèt de distans. Mwen pa ko ka jwenn kot fomi yo sòti. M ap kontinye. Madanm mwen oblije nan reta jodi a. Mwen si m ap filme toujou. N ap mache. Kòm telefòn mwen gentan pa gen kapasite. De nos jours m poko ka jwenn kot fomi yo rive. La m rive la sanble se yon stasyon m pa konnen. Youn vin pran kite bay lòt. Men yon kantite fomi. Men yo vini. Yo pran ti pye bwa a nèt. Yo di a bon. E m tèlman bon. M ap mache toujou. M pa konn si se a 400 mèt, 500 mèt m ap rive jodi a. Men ti fomi yo m poko ka jwenn yo toujou. M poko ka jwenn bout yo. Kote yo sòti avè l. Hein, pou m wè kote yo pral avè l mezanmi. Sa e de men nan tèt. M pa konn si videyo a ap klè. Men m oblije fè l. Fomi yo m poko ka jwenn. Ki kote fomi yo pral avèk ti pye bwa. Èske se la gon kanivo la? M pa vle pèdi telefòn mwen an. Wi. Yo pase sou kanivo a. Meu Deus. Yo pase. Yo kontinye. Tout la se ti fèy bwa. Yo kontinye toujou. Yo kontinye. Meu Deus. Yo kontinye. Yo kontinye toujou. San ke m pa konn kote yo pral avè l. Bon, ta sanble m ap met fen nan videyo a. Paske m bese twòp. M kòmanse pa ka santi. M pa santi m ka rete ankò non. Pou m moutre nou istwa fomi yo. Se ke la mwen, m ap pati egzakteman pou 300 mèt aktyèlman. 300 mèt de distans, fomi al chèche, wè yo, mwen la yo kòmanse monte oubyen desann. Mwen wè kèk kòmanse monte avèk la, m pa konnen si se yon peyi yo genyen, chak bwa gen yon kote avèk kèk grenn petèt, oubyen si mwen kwaze yon staff la toujou. M ap kontinye, kont men m kwaze avèk yon staff fomi ankò. Men, yon staff fomi. Mezanmi, m ap met fen nan videyo a, men yon staff fomi, ta sanble mwen jwenn bout fomi yo nan prè de 300 mèt de distans. Meu Deus! 300 mèt de distans, se ke fomi yo al chèche yon nouriti pou m byen di, pou yo kapab vini, pou yo antre nan tou sa a wè la. Tou sa a, kote m sòti a la, li 300 mèt. Ou ka kwè se manti, m ap di w byen, machin mwen devan lakay mwen, m pa menm ka wè, ban m moutre w distans lan. Ou p ap menm ka wè machin mwen. Alò lè m ap tounen, m ap moutre w distans kote fomi yo sòti avèk sa w wè la pou yo vin la. M bouke. A m p ap ba w manti, 300 mèt w ap mache do ba, li pa fasil. Men jis kote, bon m ap fè madanm mwen fè yon ti videyo, petèt telefòn li an ka montre l pi byen pase pa m nan. Men jis kote fomi yo al chèche yon bagay ke yo bezwen. Petèt m pa konn si se tretman kowona tou. Men, jis kote yo vini. Se enposib, enposib. Alò li la m pral montre nou egzakteman distans fomi yo sòti. Pou n pa di, m di nou 300 mèt. Alò wè, 300 mèt, m ap poz, m ap poz pou m. M oblije kite l. M ap poz pou m montre nou distans m sòti avèk fomi yo la. M panse madanm mwen ap boule nan lè sa a, paske fò m al chèche l. Men distans lan. Si m ap bay do m ka tonbe. Paske distans lan lwen, nan yon gran wout. Paske zòn nan poko twò gen anpil moun bouke. Distans fomi yo sòti. Mezanmi men distans fomi yo sòti avèk yon, mwen petèt se yon nouriti pou yo. Yo deplimen ti pye bwa. Demen m ap chèche yon ti pye bwa ki te menm jan a pa m nan pou m fè yon ti videyo pou m moutre nou kantite ti fèy, ti flè ti pye bwa a te genyen. Mezanmi, e pa la non, depa. Se yon 300 mèt de distans. 300 mèt de distans. La a se kote yo fèk ap konstwi. Nou gen dwa pa fin wè yo byen, kòm limyè a pa gen twòp ekleraj. Wè la, 300 mèt de distans, fomi yo sòti, nou ka remake la, nan do machin nan, pa dèyè machin nan, se la ti flè a, se ti flè a pou l grandi, la e kote y ap konstwi toujou, fomi wè yo, men yo, men yo, y ap wè yo, y ap pote l, pou yo pa, pou yo kapab pote l, distans de 300 mèt. Ay ba y ap konstwi la, gen kay y ap konstwi. Men pye, men limyè ke m te montre nou an, poto a. Sa vle di egzakteman, mwen rive nan distans 300 mèt la, m tèlman bouke, Bon, machin mwen la, m pral dèyè madanm mwen kounya la. Nou distans 300 mèt pou m kapab montre nou egzakteman kot ti fomi yo pran manje. Men dèyè machin nan. Nan dèyè machin nan la, men ti pyebwa yo deplimen ti pyebwa. Nou gen dwa pa wè l byen men mezanmi, sa son mechanste. Men yo, y ap pran pou yo pot ale. Ebyen, m kontan fè videyo a pou nou. M rete kwè, m rete kwè, sa se yon, bon, m pa konn kòman m ka rele sa, sa se yon mirak. Ebyen ok, rete avèk sa.